Hello hello les amours, kòman nou ye, kòman nou ye, byenvini ankò sou chanèl Twin Fa. Nou wè m pou kont mwen? Nou deja konnen sa k pral pase. Mezanmi timoun, pandan m ap fè manje devan, on prank monte nan kann kès tèt mwen pou m anmède Fara k ap dòmi devan. Fara ap dòmi. M gon ti te m ap ba li depi avanyè pou grip la, depi li fin bwè ti te sa timoun, m pa gen Fara pou m pale ankò. Se dòmi Fara ap dòmi. Dòmi Fara ap dòmi, li pa konn anyen de mwen ankò. Nou tande? Li pa konn anyen de mwen ankò. Maten an, li annik leve, lè n ap prepare babou a, mwen ba l yon tas te. Li dòmi, l dòmi, l dòmi, aprè katrèdtan ankò, mwen ba li yon tas te ankò. Paske se chak katrèdtan mwen sipoze ba li l, mwen ba li l. O, o, aprè sa m pa gen Fara ankò. L ap dòmi. Eben avè menm ti te sa m pral manyen l wi cheri doudou yo, menm lè se yon byen m ap fè m ap manyen Fara. M pral di me gen dife deyò a. Me gen dife deyò a pou n kouri. M pral pran pòz, kisa m ta pran mete nan men m? Sa m ta, sa m ta pran kenbe, gen yon valiz. M ap pran pòz m gon valiz, m gon valiz nan men m, m ap pran de twa grenn senso rad. M ap kenbe nan men m pou m fè kòmsi m ap kouri ansanm avè w. Fara dife, tout moun se kouri y ap kouri. Ban m montre nou ti te a pou moun ki gen grip yo. Men ni, nou konn ti te sa wi, pa vre? Li rele Resfridol. Li bon anpil. On ti tas dlo cho epi w mete l. Li vrèman bon. M pral montre nou Fara k ap dòmi. Ann ale cheri m yo. 3, 2, 1. Fara! Fara wi! Fara! Fara! Dife! Dife! Li gen dife dèyè a, tout moun se kouri y ap kouri. Tout moun se kouri y ap kouri. Fara prese al pran, al pran, al pran rad pou nou. Al pran rad pou nou sa dife. Al tande dife. Ki bò yo tout dife a la? Dife a e dèyè a li ye. Pitit prese, prese pou ka. Epi kisa pou m fè, sa pou m fè? Valiz pou ou. Al pran. Al pran valiz. Kote pyès nou yo ye? Yo anndan, m pran enpe deja, m pran enpe mete nan valiz la. Kouri, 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 kouri. Prese, yo di w prese. Se pa se valiz sèlman w ap pran. Ebyen Faby, e nan valiz yo. Se pa valiz sèlman pou fè w pran rad pou mete tou Fara. Kouri. Kouri Fara. Prese yo di w. Prese. Epi mwen menm m pa ka kouri ap pran rad konsa, kòman m pral pran rad konsa? Prese, yo di w pran, pran rad. Ki bò yo di dife a ye? Dife a. Epi kote pyès. Ann ale, ann ale. Men papi, kote telefòn, kote telefòn, pa pran, kote, kote chajè telefòn? Kote, ann ale, Farah, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Talè, talè, kote? Sa w ap pran ankò? Sa w rete ankò pou w pran? E kote, m pa. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Farah, vini. Farah! Farah, desann, Farah, desann. Farah! Vini. Farah, desann, vini. Ou gen lòt bagay ou poko pran toujou wi. Ki bagay? Epi m gen dife pou mwen. Al pran telefòn nan pitit. Kisa m pa pran? Al pran rad nou gen dèyè a, de ti wòb nou gen dèyè a. Ki rad? Ki wòb? Mwen gen dife epi ou menm menm nan. Al pran. Al pran. Al pran de rad yo. Ki de rad sa? De ti rad yo. Yo di gen dife kounya la. Epi ou menm. Ale yo di w. Wi, gad yon tenten. Wi, sa bagay sa ye. Vini. Vini Farah. Vini. Vini pou kisa? Vini fèmen pòt la. Fèmen pòt la. Kòman pou m fèmen pòt la? Vini. Kòman pou m fèmen pòt la? Li bon ou di m konsa ke. Vini Farah, fèmen pòt la. Kisa m ap fè? Gade pit la bezwen mete m nan vwazinaj yo. Vini fèmen pòt la. E pa ou menm ki di m gen dife. Farah antre. Se yon prank m ta fè sou ou wi. M pa kapab. Se yon prank m ta fè sou ou. M pa ka kite prank lan dire twòp, m pa vle vwazinaj kouri kouri foure pye nan tchaka. Je Farah ap bwote tout bagay alèz. Farah boude timoun. Farah boude. Fa? Wouyy! Yo pa okipe m. Farah pa okipe m. Kounya la, pou m ap fè yon ti dòmi la, m pa gen lapè pou m fè ti dòmi an. Ou konnen te a fè m dòmi kounya la epi ou fini ou leve. Poukisa w fè sa? Ou leve ou pran ou fè m ap bwote bwote pyès adwat agoch ou di m gen dife epi kon fini. Kot dife a? Pat gen dife vre non Fa. Pat gen dife se jis yon ti prank m te bezwen fè. Yon ti prank m te bezwen fè m pou kont mwen. Padon. Kounya la, poutèt m dòmi kite w la, w ap fè rara anndan, kounya la mwen menm m pa ka dòmi, e dòmi an kale ansanm avè m wi. M te di dòmi al avè w. E pa ou menm ki te ban m te a? Enben menm lè m te ba w te a, fò w te bat pou w te rete debou. Fò m te, e mwen menm ki kenbe dòmi an? M pa konnen non. Ou pran tan w pou w ap fè sa? Èske se eksprè w fè? Ou fin ban m yon medikaman epi k fini pou mwen menm pou m pa ka repoze ansanm avèk li? Gad jan yon pitit pès mezanmi. Ou menm ka pral ranje lòt bagay yo. Ou genlè panse e mwen menm ki pral ranje yo? Kisa? Kòman mwen menm ki pral ranje? Nou ki pral ranje? Ou genlè panse e mwen menm ki pral ranje yo? Ou ap fè m kouri nan tout kay di me dife epi kon fini w ap bay, ou pran kamera w ou brake, epi kon fini ou menm k ap ban m te a. Ou menm ki di konsa repo a bon pou mwen, lè yon moun gen rim lè i repoze i bon, epi kounye a men ou menm ou fè m pa ka gen lapè nan ti dòmi an. Eksprè w fè? Enben fò m te wè reyaksyon w Fa. Ba li m met avè w wi. E ba li m met avè w. Lè w wè ba li pa vle kite w dòmi an, li gen rezon. Depi w wè m ap dòmi lè w pa t dòmi, e pou mwen menm m pa ka dòmi. Ou konnen bagay la plede tripote m. Kounye a la ou menm menm. Pandan w ap bwè ti te a li plizoumwen ede w wi. Wi li ede m men e pa ou menm ou fè m pa gen repo. Ou fè m pa gen repo pou m kapab bwè te a. Pou te a kapab fè efè pou li fè a. Ay ranje, ay ranje e bay yo non. Ay ranje yo paske mwen menm mwen pa pral ranje anyen non mwen menm. Kòman pou m ay ranje yo a Farah? Ban m ay mete sèl sa m te pran la. E sa yo a valiz m te pran, kot valiz m te pran an? Ou konnen, nou wè kòman Faby pa vle kite, pa vle kite lespri m trankil. Li menm ki fin ban m medikaman an wi pou m bwè. Kounye a men li menm l ap fè m kouri avè dife. Ou sonje te gen yon dife ki te pran dèyè a la deja? Ah! M bliye! M bliye si nou te kouri pou yon dife la vrèman wi. Te gon dife ki te pran tout pa dèyè a nan yon pye bwa. N ap kouri nou pa konn kote n ap fè. Nou rive deyò a dife pi rèd wi. E vre m bliye si te pran dife vre wi. Kounye a m fò kouri pou de bon avè dife a. Oh we! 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 We m pran m pran nèt. M pran m pran nèt. Lè m ap fè w, lè m ap fè w rakle anndan kay la, epi pou m tande wi m fè w kriye twòp, m fè w kriye twòp. Pandansetan ou menm, e pa ti pès ou pa pès. Dèyè do kamera, menm lè w pa pwente kamera, w ap, w ap, w ap fè aksyon. E moun yo k pa konnen wi sa w ap regle. Pa gen tifi pès atè a la non. Kounye a la, sa k ba w lide sa a? Sa k ban m lide? M pa gen pèsonn ki ban m lide. M ap fè manje a, lide monte nan tèt mwen, m fè l. M aji. Se yon prank li ye. Se yon prank. M ap fè manje a, mezanmi m prese wi moun yo. Kounye a la m prese. Sa mwen fè m mal wi, ou fè bagay la ajite sou mwen. Ah ben bon, padon wi. Ou wè lè moun ap dòmi ou entatat vre wi. Faby tonbe fè m leve kouri, èske si je m te klè w t ap fè m kouri konsa? M pa konnen. M pa konn ki taktik m ta pral itilize pandan je w klè a. Epi m t ap mande pou m ay wè, m pa menm mande kote dife ye, m la m ap pete kouri vre. Epi mwen m ap pran wout pou kont m pa menm. Si w te rann kont ou t ap wè se ou sèl k ap desann mach eskalye a. Farah desann mach eskalye a yon premye fwa, li desann li yon dezyèm fwa. Way! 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 Ou mèt ay dòmi Fa. Ou al fin leve m ankò. Non, m p ap leve w ankò. M pa bezwen w ankò. Eske gade gade eta Faby mesye. Ou fin ou menm ki fin banm medikaman li k leve nan banm medikaman men kounya men Faby pa vle kitem repoze non. M konprann wi. Depi maten map dòmi. Reveye, fè ti manje, epi bwè te, dòmi. Se konsa bagay la ye la pou le moman, se konsa. M menm byen kontan wi ti te a ou bwè a, paske ti te a bon, li ede w, paske jan m te wè w ye la, rim nan te vrèman ap sakaje Farah anpil, anpil, anpil les amours. Menm lè w wè l ap fè videyo, Fara pa pote l byen non. E fòse l ap fòse pou l fè videyo, pou l kanpe ansanm avè m pou l fè videyo a. Men se pa chak lè l fin fè videyo a, se kouri al kouche. Se kouri al kouche tèlman l pa pote l byen wi les amours. Se mwen te vle fè ti prank sa jodi a la pou m te wè reyaksyon l pandan l ap dòmi an paske Ey, li pa osi fasil pou prank. Yeah. Li pa osi fasil pou fè prank. Men pandan Farah ap dòmi an, mwen te bat pou m te kapab fè ti prank lan pou m pote pou nou. Kounya la, sa m ap mande nou pou nou fè, fòk nou abòne ansanm avèk chanèl la pou nou renmen. Pou wi, nou pa vrèman gade videyo yo vre. Nou pa vrèman gade videyo yo. Kounya la, nou men malgre sa nou travay pou nou pote pou nou kanmenm. Malgre sa. Malgre sa, nou travay pou nou pote pou nou. Ebyen les chéris les koukous, se la m pral kite nou ansanm avèk ti tèt prank sa a. N ap enjoy. Enjoy ti prank lan. Enjoy jumelle ou yo. Yonn k ap fè lòt kou. Oh! Enjoy ti tèt prank lan chéri, abòne, pataje e renmen videyo yo, konsa n ap jwenn lòt pi bèl videyo. E kwa te di mwa desanm se moman lajwa? E pa lajwa l ye, nou pa pral mete lajwa nan kè fanatik yo la. Se konsa w te pale? Non, e pa t konsa m te pale, men. E poukisa w vin revele? Paske m wè, m te santi m poukont mwen, epi m te bezwen on moun pou m pale. Epi w reveye? M reveye w nan ti te. M bezwen pale epi kon fin w nèk reveye m san w pa t fè prank sou mwen. Non. Fò m te pran nan yon ti prank. Se yon ti prank wi. Ou wè se yon prank ki long ye. Paske m pa t vle vwazinaj te foure pye nan tchaka paske yn fwa ke vwazinaj wè w ap kouri en. Y a pral di yon lòt bagay. Fara pa vle antre non. Lè m ap rele Fara pou Fara antre, Fara pa vle antre, li di e kwè m te di, m di Fara antre pou vwazinaj pa foure pye nan koze a. Fara pa t vle antre non. Antouka les amours les chéris, bye bye, m ale, Fara retounen l al dòmi. Li retounen l al dòmi, les koukous. Kounye a mwen menm m pral retounen al fè ti manje a pou lè Babou vini pou l kapab manje. Kòman e pa prank lan Fara? Sa k fè e pa prank lan? Men Fara vin ranse avè m la wi. Kote sa k prank lan la? Prank li ye Fara. Wi bon e pa prank epi w te kouri. Chak lè m di m ale w ap vin fè m pale. Kounye a w mande pou m di Team Faby. Team Faby ou di Team Faby deja. Team Faby, Team Faby, Team Faby se yon prank li ye. Se yon prank ou pa ka di m e pa prank. Se yon prank li ye. Si e pa t prank, poukisa w pa t rete nan kabann ou pa t ou pa t jis kouche? Hein? Si e pa t prank. Alò veye ou sa papa. E kite w pap kite m. E m sispèk sa depi wè m kòmanse dòmi Faby pap kite m anpè menm. Si pa leve li tonbe frape bagay pow, pow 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 ou wè li leve avèk on lòt istwa ou bon menm ou fè m leve kouri nan kamera jodi ou pa kòmanse kraze bagay yo la pow pow pow. E ou menm, ou menm ou konn ap lave veso. Fara, m sonje, m sonje gon lè Fara ap lave veso. Li poukont al dèyè a, l ap lave veso. Oh, se tande m tande tout bagay ap frape, oh, ping, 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 ping nan kwizin nan. Sa l ye, li poukont li, li bezwen pou m vin ede l. L ap kraze tout bagay pou m vin ede l. Wi, les amours, les chéris. Wi, se pou m vin ede l, se pou m la. Kounye a lè w wè mwen menm m fè l sa, li di m e pa prank. Antouka e prank Fara, li prank, li prank, li prank, li prank! Ou pa pyès pran w. Wi m pran w Fara, wi m pran w e pou te kouri, e pou te kouri. Antouka les chéris m ale babay, bizou, mwa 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 mwa. Bon m kite l fini pou m wè zen an kòman kòman l ap ye.